Bonswa, bonswa a tout zanmi nou, kijan nou ye? Mwen espere nou byen. Jodi a mwen antre lakay nou avèk nouvo videyo sa. Videyo m pote pou nou jodi a zanmi m yo, nou pral prepare yon lwil, ok? Lwil pou kisa? Pou fè cheve nou grandi. Lwil ki bon pou ede nou avèk kwi tèt nou. Nou menm ki gen pwoblèm nan kwi tèt, ki konn gen kap, ki konn gen bouton, enben lwil sa yo non sèlman l ap ede cheve nou grandi, men l ap ede nou avèk kap, ok? L ap ede nou avèk kap epi l ap kenbe kwi cheve nou rete idrate. Ok zanmi m yo, so lwil la, ak kisa n ap fè lwil la? N ap mete kalalou, n ap mete womaren, pèsi, zonyon, lay epi avèk lalwa. So, nou pral blende tout engredyan nou yo epi men lwil nou genyen pou n al fè lwil la zanmi m yo, ok? So, nou pral kòmanse avèk pwosès la. Nou pral rache tout engredyan nou yo pou n mete yo nan blender pou n kapab blende l aprè sa pou n mete lwil la nan dife. Ok, lwil sa se vrèman yon bon tretman k ap ede w avèk pwoblèm cheve epi nou wè se engredyan natirèl, bagay ki bon pou sante nou e ki bon tou pou po nou, ki bon tou pou cheve nou. Ok? Sa n ap fè, nou pral mete tout engredyan nou yo nan blender paske yo deja lave deja, yo deja rache, se jis mete yo nan blender a epi pou nou blende l. Ok, nou pral mete nan blender a kounye a. Blender a piti, li gen dwa pa pran tout. N ap fè l an 2 pati. Nou pral blende, n ap tounen. Ok zanmi m yo, nou fin blende, nou fin blende engredyan nou yo. Men kijan li sòti. Nou ka wè l, men kijan li sòti. Se tankou yon pat. Tankou yon pat, ok. So, men ni. Sòti tankou yon pat. Men ni, kounye a la, nou pral mete l bouyi nan kaswòl nou deja te genyen. Men kaswòl la, nou pral mete l, pou n al mete l sou dife. Men kijan l sòti. Tankou yon pat, yon labouyi. Ok. So, lwil la, ladann nan pat la la, se ladann. Nou pral mete l sou dife pou l bouyi. Epi pou n kapab jwenn lwil la. Kisa m pral ajoute ladann ankò lè l prèske bon? M ap ajoute ladann yon ti bè kokoye. Yon ti bè kokoye. Oubyen tou ou ka ajoute yon ti bè, yon ti bè de karite. Ok? Pou ede lwil ou an. Kounye a lè lwil la bon, ou ajoute tout lòt engredyan ke w gen pou ajoute ladan. Nou pral met lwil la sou dife. So, nou pati fou a avèk fe mwayen. Fe mwayen, nou pa mete fe ki twò cho. E pi, kounye a, nou pral wè, tanzantan m ap vin montre nou kòman pwosès la ap fèt, kòman krèm sa ke n ap gade la, li pral chanje an lwil, ok? Nou wè la son krèm ke n ap gade, yon krèm ki byen pate, byen pate, yon bèl krèm. So, kounye an, krèm sa, li pral chanje an lwil talè, ok? Nou ka kòmanse konstate, n ap wè ke lwil lan kòmanse ap parèt, ok? Lwil lan kòmanse ap parèt. So, nou ka kòmanse wè sa. Lwil la kòmanse ap parèt. Fòk nou toujou brase paske pou l pa boule. Depi lwil la boule, li pa bon. Ok? Depi lwil la boule, se ke engredyan yo boule, yo pèdi pwopriyete yo. So, pa kite lwil la boule. Fòk ou toujou ap brase pou lwil la pa boule. Zanmi m yo, kòm nou kòmanse wè, nou ka wè ke lwil yo kòmanse monte, oh my God! Wou! Hein, nou kòmanse wè lwil yo wi zanmi m yo. Nou kòmanse wè lwil lan k ap monte la, konprann? Tankou m di, sekrè pou fè lwil, pa kite lwil ou boule. Depi w kite lwil la boule, kankannen, lwil la sanse gate. Sa ka rive l byen pran koulè men l pa boule. Gen boule ak byen pran koulè, ok. So, lè lwil ou, lè engredyan yo byen pran koulè, yo vin jòn, men li pa vin nwa. Ok, so, n ap kite lwil la pou lwil la, pou yo rann tèt yo la, ou konprann? Gade yon bèl lwil vè, oh my God. Lwil la bèl, li gen lalwa, li gen pèsi, li gen zonyon, li gen womaren, li gen lay, hein. Sa son bon lwil k ap prepare la mezanmi, lwil tèt chaje. Bon bagay. Ok. Men kijan pou rekipere lwil ou. Lè w ap prepare lwil, lwil sa pitit mwen, se pa ti bon lwil. So, n ap prepare lwil sa yo pou n kapab fè echantiyon. Epi, petèt si gen yon zanmi ki ta renmen gen youn ladan l, li ka jwenn paske nou pa fè anpil. Se lwil echantiyon ke nou fè pou n kapab montre kliyan yo. Paske trè byento n ap kòmanse, biznis lan kòmanse kanpe. Nou kòmanse achte tout materyèl n ap bezwen pou n travay. Men nou poko fini, n ap prepare paske n ap parèt avèk biznis lan e pote sa ki bon nou konnen kliyan ap renmen. Bon pwodui, byen reprezante. So n ap travay, n ap travay, ok, n ap travay. Nou menm lè n ap fè, lè n ap fè, lè n ap fè pwodui pou kliyan nou, nou pran san nou pou n fè yon bon pwodui pou n bay kliyan yon bagay de bòn kalite, yon bon bagay. So nou kapab konstate ke lwil sa a, oh wi, sa son lwil. Sa son lwil ki gen zonyon, ki gen lay, ki genyen pèsi, ki gen lalwa, epi ki gen womaren. Ok. Gen moun ki alèji avèk jenjanm, ou pa ka mete jenjanm nan tout pwodui. Ou konprann? So, men gen pwodui, nou gen pwodui ki gen jenjanm ladan. Epi nou pral ajoute yon ti poud jiwòf, paske ou konnen jiwòf la vrèman bon. Nou pral ajoute yon ti poud jiwòf ladan. M yo, mwen di nou mèsi, mèsi anpil pou le fè ke nou te aksepte gade videyo sa. Jan ke nou wè an, se lwil lan. Lwil lan fini, e pwodui ke nou wè mwen mete sou ekran, se avèk lwil la ke mwen fè yo. Mwen fè yon lwil, yon pomad ansanm avèk lwil la. Mwen retire lwil pou m mete, pou m fè lwil lan, prepare li, mete nan boutèy, epi rès lwil ki rete a avèk bè, epi m fè pomad la ansanm avèk li. Men pwodui yo. Mwen di nou mèsi ankò zanmi m yo, tout moun ki gade videyo a, tout moun ki ban m yon like e ki pataje avèk yon zanmi. N ap tande ankò nan lòt videyo. Tchaw tchaw, mèsi. A la pwochèn.